Zanmi nou yo, kòman nou ye? Se zanmi nou Thrive Tube ki pote videyo pou ou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abone ak chanèl sa a. Ebyen, deja nou di ou byenveni sou chanèl sa ki se THV Tube. Ebyen, ou menm ki pral gade videyo sa, se videyo sa menm k ap pèmèt ke ou abone ak chanèl la. Ebyen, zanmi m yo, jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou. Nou vin pale w de ou menm ki gen pwoblèm nan ren, pyè nan ren, moun pyè nan ren yo, nou vin pale w de ou menm ki gen pwoblèm sa a, moun lityaz renal yo, se toujou menm pyè nan ren an, men gen moun ki konnen l sou plizyè non sa yo. Ebyen, lè w al kay yon doktè, yon doktè di w ke ou gen pyè nan ren, zanmi m, silvouplè pa rete gade pou w ap di wi, wi, doktè di m gen pyè nan ren, sesi sela. Fòk ou fè remèd natirèl tou. Se vre doktè a di w ke ou gen pyè nan ren an, w ap pran medikaman, men doktè a li menm plis avantaj li genyen an, li plis gen avantaj li li menm nan ba w medikaman, ba w medikaman an, ebyen mwen menm mwen avantaj ke m genyen pou ou menm, se toujou pote remèd natirèl pou ou ki ap konbat pyè nan ren sa. Pa bliye tout fwa ou genyen pyè nan ren ou pa janm konbat li, se sa ki pral mennen w pou ale nan dyaliz la. Lè sa ren an li menm l ap vin gen pwoblèm nèt, ren an ap andomaje nèt, ebyen se nan dyaliz ke ou prale. Pa bliye dyaliz la se pa yon bagay ki fasil ke li ye, se yon bagay pa semèn ou gen 3 seyans pou pran, e 3 seyans sa se bagay ki koute kòb ke li ye. Si tout fwa ou pa gen kòb, gen maladi, franchman w ap mouri. Ebyen se sa k fè yo toujou di w pou w pran ti remèd natirèl ou, sitou ayisyen, ayisyèn mwen yo, silvouplè zanmi m yo, nou konnen pa gen lajan, se ti remèd natirèl la k ap ede nou konbat yon seri de bagay ke nou genyen. Ok zanmi m yo, se kisa ke li ye? Se yon ji ke ou pral fè. Kisa w ap bezwen pou fè ji sa a? W ap bezwen yon pòm vèt. W ap bezwen yon pòm vè, w ap bezwen yon ti kantite fèy pèsi, yon ti kantite pèsi, padon, yon ti kantite seleri, yon ti kantite, kòmsi lè m di kantite a, pa anpil, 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 ke w pral pran anpil. Se sa k fè m mete ti kantite a. W a konprann sa ke m di a. Ok, w ap bezwen pèsi an, seleri an, w ap bezwen yon pòm vè, w ap bezwen yon ti ji sitwon, pa yon grenn sitwon. W ap bezwen yon kantite ji sitwon ke w konnen ki pral blende avèk fèy la ke m di w lan, epi w ap bezwen yon ti jenjanm. Lè w fin pran tout sa yo, w ap byen lave yo. Ji sitwon, nou konnen ji sitwon pa ka lave, men n ap lave sitwon avan nou pire l. Ok, n ap lave tout nèt byen lave. N ap rache yo. Lè nou fin rache yo zanmi m, n ap mete yo nan yon blendè. W ap bezwen demi tas dlo. Demi tas dlo a w ap vide l nan blendè a. Lè w fini w ap blende yo. Lè w fin blende yo, w ap pase ji sa. Lè w fin pase ji sa zanmi m, w ap pase l nan yon tas, epi w ap bwè tas ji sa san sik, san siwo myèl, san sèl. Se yon ji ki vrèman bon. W ap bwè l chak maten, chak maten, epi se konsa w ap gade w ap wè pipi pyè sa ke ou genyen an. Ki ap vrèman, vrèman bon pou ou. Ok, l ap vrèman, vrèman bon pou ou zanmi m yo. Tout fwa ou gade w wè w fin fè remèd sa ke nou ba w la, ou wè w pral nan twalèt dri zanmi m, pa enkyete w. Paske remèd sa nòmalman l ap fè w twalèt mou, konsa tou li ka ba w dyare. Piga w nwi lè w wè ou gen dyare, aprè w fin pran remèd la pou di wi, remèd la ban m dyare, woy tèt ou cho. Non, ou pa bezwen fè tèt ou cho, se konsa ke remèd la li menm li ye. Gen moun li bay dyare, gen moun tou li pa deranje tou. Konsa, lè w fin bwè remèd la, w ap wè ke ou pipi pyè a, konsa pyè sa yo ka pase nan pipi a, l ka pase nan twalèt, li ka pase nan tout bagay paske depi ou bwè remèd la, nòmalman, l ap lave ren w, paske s on lavaj li menm li ye pou ou. Pa mete sik, pa mete sèl silvouplè. Pataje videyo sa paske gen anpil moun ki gen pwoblèm ren silvouplè. Pataje l. Abòne ak chanèl la ki se THV Tube, voye l bay yon zanmi w, yon fanmi w, cheri m yo. Silvouplè pou yo ka konnen kisa pou yo fè an ka ou si yo genyen pyè nan ren, oubyen pou yo fè prevansyon pou pyè nan ren. Se ti videyo sa ke nou te pote pou ou, pa bliye abòne ak chanèl la ankò zanmi m yo. Merci, bye bye, à la prochaine.